Si w vle rele m mari, ou te rele m FS, Baby Jah. That's it. Bon, e mwen poze m la pou kont mwen nan zòn nan. E atis yo pa avè m non, atis Delhomme, Papito, yo pa avè m. E m ap fè w konnen ke ou menm ou deja abòne avèk chanèl la e kontinye ap pataje videyo nou yo, ki like yo, ki kòmante, nou felisite w d'une façon spéciale. E nou salye chak grenn moun patikilyèman e ki abòne avèk chanèl la. E sila yo tout poko abòne, nou kwè ke yon jou w ap gen pou fè sa kanmenm. Paske n ap fè tout sa nou kapab pou nou travay pou nou satisfè w, ou konprann? Paske se pou nou, se pou ou nou fè l, fason pou nou satisfè w, dakò? E nou pa wè atis Delhomme lontan, men m kwè ke li toujou pase nan zòn nan, fò m wè l kanmenm jodi a wi. E m p ap deplase la pou m pa wè l. Ou konprann? Ou kwè nan sa m di a? Si w kwè nan sa m di a, m kwè w ap bay videyo a yon like. Delhomme pa ka pa vin la la. Ou konprann? Li pa ka pa vin la menm. Oh! A gen papa! Oh, Delhomme a monchè menm. Kounye a m fèk sou non la wi papa. Bay kowona menm. E pa bokèt sa ki nan bouch ou a, sa w ap pale. Monchè konnen men nou konnen lè nèg met pwotèj men nou konn bagay yo rele jan papa men. Sa w mete ou di pwotèj? Sa ka anpeche yon wòch pete bouch ou la menm. Oh non monchè men sa vle di ou pa konnen menm kowona pa jan kowona frajil deyò a. Kowona, ki bagay kowona w ap di sa la konsa menm? Kowona pa fè moun anyen non baz. Alò menm jan Monreyal la ka gen kowona wi papa men. Ka gen kowona, pa sa menm monchè, ka gen kowona. Kowona men. E la. Misye gouye ale mesye. M t ap ba l kowona wi. M t ap vann li yon vè kowona li ta al vann nan lemonn. M t ap fè anpil lajan wi fan yo sa nou wè. Si m te gen kowona. Anpil moun t ap pran kowona wi paske m mache anpil.